vle di gason pa renmen fi nan baz, nan besti. Paske si w nan besti, ou nan makrèl, ou pap gen tan pou mari w, ou pap gen tan pou mennaj ou. Paske. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Martine. Jodi a, mwen tounen ankò ak yon lòt videyo. Videyo jodi a se 5 bagay ke gason pa renmen kay fi. Avan mwen kòmanse, se toujou yon gran, gran, gran plezi pou m remèsye nou chak ki te abòne a chanèl la, ki te envite zanmi, mennaj lan, fanmi an, abòne ak chanèl la. Nou pap regrèt, mèsi, mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa ki pako abòne, kisa w ap tann? M ba w yon segonn pou abòne kounya. Ok, kèk bagay gason pa renmen kay yon fi. E ou menm ki fi k ap gade videyo sa, kit ou se yon madan marye, kit ou poko marye, videyo sa li bon anpil pou aprann konnen kèk bagay ke gason pa renmen kay yon fi. Byen petèt nou konnen, men m jis fè videyo sa pou m ka fè mesaj lan pase bay medam ki pa twò konnen yo. Kèk bagay gason pa renmen kay fi, premye bagay, gason pa renmen fi nan makrèl. Sa vle di, gason pa renmen fi nan baz, nan besti. Paske si w nan besti, ou nan makrèl, ou pap gen tan pou mari w, ou pap gen tan pou mennaj ou. Paske si mennaj ou se mennaj ou li ye, ou sipoze gen tan pou li, paske si w pa gen tan pou li, paske besti ap rele w agoch adwat, gen anwo, gen anba, gen sou kote, besti ap rele w, ou pap gen tan pou li. Ou pap gen tan ni pou fè manje pou li, ni pou pran swen l, ou pap gen tan, gason pa renmen bagay sa yo. Dezyèm bagay gason pa renmen kay fi, se lè fi an pap travay, fi a pa endepandan, sa vle di tout bagay sou kont nèg lan. Gason pa renmen sa. Nou menm medam, fòk nou kreye e kreye de bagay nou konnen ke si gason an bay 50, nou menm nou ka bay 50 tou. Oubyen menm ke gason an ta bay 80, menm 20 an ou ka bay. Pa kite tout bagay ki sou kont gason an. Gason pa fil li. Menm ke ou wè li pa di w anyen, men li nan kè l ou pa ye. Li pa renmen, gason pa renmen fi ki pa endepandan, ok. Gason toujou vle kòmsi pou madanm li ap travay, pou yo ap antre ansanm, bagay sa yo. Gason pa renmen, gason pa renmen. E ou menm ki fi, ki ap gade videyo sa, m ap di w, chèche yon bagay ou panse ki kapab ede w nan fwaye w, ki kapab ede w, pa egzanp, ou menm ki tankou jèn fi, pa kite tout bagay nèt se sou kont nèg lan, ou bezwen sa gason, ou bezwen sa gason, non. Gason pa renmen l, ok? Sonje sa. E twazyèm bagay gason pa renmen ankò, gason pa renmen lè fi pa konn fè manje. Si ou se fi ou pa konn fè manje, monte sou YouTube, klike tout sa w anvi fè, chèche tout sa w vle fè a, l ap ba ou tout ekri. Paske lè w se yon fi ki pa konn fè manje, ou sipoze, menm ke ou pa ka, m pa di w fò sou yon chèf kwizin, gade, ou ka fè, non, men gen de bagay, gen de ti aktivite, mwen monte sou nèt lan chèche yo, y ap ba ou, pa rete tout vire tounen sou zen sèlman, paske si w fi ou pa konn fè manje bay mennaj ou, kisa w pral ba l manje? Ou pral voye l manje nan vwazinaj? Ou pral voye l manje nan restoran tout tan? Non, m pa di yon moun ou gen mennaj ou pa ka al nan restoran avè l non, se pa sa m di. Men lè w se fi, ou sipoze konn fè manje, ou sipoze konn sa k rele konn fè manje a. Paske gason renmen bouch yo anpil. Si nou pa t konn sa, m fè nou konn sa. Gason yo renmen bouch yo anpil. Gen de bagay gason renmen. Yo renmen bouch lan avèk lòt bagay. M pap di ki bagay li ye, nou gentan konnen. Ok, e katriyèm bagay ke gason pa renmen, hoo, gason pa renmen fi ki pa pwòp, fi ki pa pwòp. Kòmsi gason toujou vle pou madanm ni pwòp, pou madanm ni, lè l ap soti avèk madanm ni, pou tout je fikse sou madanm ni. Pa egzanp, ou pa ka fi w ap soti avèk mennaj ou, mari w, epi gon ou pa konpòte w byen, ou pa abiye yon fason ke li menm l ap satisfè, epi moun k ap gade w yo li menm tou. Non. Gason, menm ke w wè gason jalou anpil, men lè l avèk mennaj li oubyen li a madanm li, menm ke lòt moun ap gade, Li fyè wi paske li santi ke madanm li anfòm. Men lè w se yon koutcha, ou pa konnen kijan pou konpòte w, ou pa abiye fre, gade w konpòte w nenpòt kijan. Gason pa renmen, li pa feel li. Si w wè w yon ti jan konsa, konsa, chanje bagay yo. Paske gason pap pran l nan men w, ok? Paske l ap plenyen sa. Menm ke l pa plenyen sa avèk ou menm ki se madanm li an, l ap plenyen sa avèk yon moun ki pwòch li kanmenm. Paske li pa renmen l. Paske si w se fi, ou sipoze gen yon jan pou w ye nan kay la, e pa tout vire tounen, mare tèt, madanm sesi, non. Lè w se fi, gen de jan ou sipoze kite madanm marye a de kote, lè m di madanm marye a de kote a, lè w nan kay la, sitou ou nan ka mennaj ou, avèk mari ou, sitou mari, gen yon jan pou ye nan kay la, gen yon jan pou konpòte w, gen yon jan pou ye avèk mesye a mezanmi, pa kite l soufri pou sa, paske gason pa renmen jan de bagay sa yo, gason pa feel yo, ou menm ki fi ki pa pwòp, ki manfouben, regle koz ou, paske w ap pèdi ti boubout lan. Ok paske le pli souvan lè nou wè mennaj nou oubyen swadizan lap ba nou ti pwoblèm nan fwaye a nou pa chèche regle sa poun di cheri kisak pa mache etc etc nou jis fokis sou jalouzi jalouzi poutan se ou ki pwoblèm nan se ou ki pa mete w fre nan kay la ki pa mete w sexy ki pou atire mennaj ou ki pou atire mari ou fòk nou pa panse bagay yo tout bagay se enfidelite jalouzi nan gen defwa tou se nou menm ki konpòte nou mal fòk nou. Nou konprann? Fòk nou chanje. Fi, gason pa renmen lè fi sou moun. Like, gason tèlman pa renmen lè fi sou moun, le pli souvan gen fi ki konn tèlman sou moun, mennaj li vin la avèk on, men ou gentan pi zanmi moun sa pase mennaj ou, pase mari w. Non! Gason pa renmen lè fi sou moun non. Ou nan lari ou vole, ou vole sou tout moun, ou gade ou plake sou tout moun. Gason pa renmen non. Ou kapab konprann si w Si w se madanm li, li menm, ou pa konpòte w byen, ou konn kijan l pral, ou konn kijan lasosyete pran l, l ap di, e, madan entèl sou moun, madan entèl sesi, li poko, non, gason pa fin renmen fi konsa, gason pa renmen fi ki sou moun. Lè w se fi, ou gon jan pou ye, ou sipoze pretansyez, m pa di pretansyez, w ap gade moun sou aparans, bagay sa yo, non, non. Lè w nan lari, ou sipoze konpòte w byen, ou a mari w, ou a mennaj ou, konpòte w byen. Pa plake w sou tout moun, pa vole sou tout moun. Paske, dèfwa, jan de moun w ap fè sa yo, l ap di w sou moun, l ap di manzè pa bagay menm, manzè sou moun, manzè, non. Chanje bagay sa yo lakay nou, paske gason p ap pran nan men nou, gason pa renmen jan de bagay sa yo. E answit, gason pa renmen tou lè fi an pa konn pale. Lè fi maledve. Lè w se maledve, ou se manje sale. Gason pa renmen l. Gason pa renmen fi ki maledve. Depi w maledve, m p ap di mo a non, men w gentan konn mo a. Paske lè w se manje sale, kisa yo fè a manje sale? Yo jete manje sale a. Yo pa mete l sou tab. Gason, gen defwa, gen moun yo konn di konsa, gason gen defwa yo di konsa, ah, pito m pran fanm ki tan pou m pran fanm ki maledve. Kanmenm, gason pa renmen l. Paske, imedyatman ou soti a mennaj ou, ou prè pou w anraje sou li nan lari an. Gade, ou p ap konn se nan lari ou ye non, w ap fè malelve, gade, w ap fè moun pou li, w ap di de bagay ke ou pa t sipoze di. Lè konsa, gason ap jete w paske w se yon manje sale. Li pa renmen lè fi konsa. Si w se fi ou gon ti jan konsa, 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 just bwose bagay yo, amelyore yo, epi pale avèk mari w, pale avèk mennaj ou, dèfwa lè l fache, di kisa l renmen ak sa l pa renmen, e answit fwaye w epi vi w ap mache byen. Men si tout fwa tout tan nou rete enfidelite, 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 epi gen de bagay ki nan la, se ou menm ki pwoblèm nan, ou pa rezoud li, kijan ke mennaj ou oubyen mari w pral jere sa? Non, gen de bagay fòk nou pale mesye dam, fòk nou diskite, nou pa sipoze kite tout bagay ap mache konsa, konsa, konsa. M p ap fè videyo a twò long paske se 5 e m ajoute kèk ti bagay ke gason pa renmen. N ap wè ankò pou yon lòt videyo e ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m ap mande abòne a chanèl sa, nou p ap regrèt. Si nou abòne a chanèl sa e nou envite chak grenn zanmi nou abòne chak jou, chak jou, m ap lage videyo pou nou chak jou, chak jou. Men si nou pa abòne, n ap fè m fache e m p ap fè videyo. E pa vre. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap rewè pou yon lòt videyo. Ciao! Mr.